kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l anyen. Eksplike m kijan l fè toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman m te benyen l, fè twalèt li tout sa. Li fè anpil ji nan men nou. Epi swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou li te sal tou, yo te retire kilòt la. Bon m pa konnen pou ki rezon. Soutyen an te sal tou fè l te detache? Oubyen se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè, li pa di fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nan nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Ok. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 mil goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa twò piti etsetera, yo p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi yo vin retire l kote l te sekestre a, yo mete l tou prè li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a la, Michel te reponn li, m pa sonje sa li te di men li te di l non, se pa lakay li. Epi. Michel Domescent li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi pandan ke l ap peze zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Epi, pandan ke l ap tire pye l pou evite twòp bri pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Epi aprè sa. E likid la, e likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pou enfeksyon an. Gen konpoze de mariwana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè l. Kisa li la? E pwazon an. Michel. Non. Pwazon kiyès ki konpoze l? Eval te pwogram yon marijuana, te met lòt bagay la. Eval te pwograme marijuana ansanm avèk lòt bagay li mete ladan l. Pwazon rat la. Avrèdi, m pa konnen si se pwazon rat li met ladan l paske li pa t fè l devan m. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l. Nou di l se pou enfeksyon epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l men l t ap pran plis tan epi nou nou vin nou mete l kouche mwen menm ansanm avèk Obed m met zorye a pou l pa fè bri Obed menm nan peze kout.